Yo, boul grenn, sa w gen w souke tèt ou konsa menm? Mwen depi talè w ap souke tèt ou, m pa dakò yon fanm k ap ba w pwoblèm konsa menm. Fanm? M pa dakò yon fanm non. Ki pwoblèm fanm genyen? Ki gwo pwoblèm ou ta gen? Monchè, tout goumen zansèt nou yo t ap goumen, se te pou sa m wè la. Nèg yo goumen anpil wi papa. Wè, m renmen peyi m se vre, men m ap lage pye m kanmenm. Men Deco, lage pye la se sèl chwa ke yo fè nou wè. Men, an reyalite, peyi a se yon paradi, se yon sèl tounen l ap fè nou. Men se menm nou menm ki fè sa. Se paske nou pa met tèt nou ansanm ki fè yon ti gwoup atoufè trete nou mal. Nou vin fèb. Pa gen moun brav nan peyi a ankò ki pou fè yon revolisyon. Ebyen zanmi m Dekolove, se afè pèsonèl k ap regle. Ann fin plen pòch epi ale. Yo pa regle afè peyi ankò bay. Ou wè la, m pa gen lòt vizyon ke kite peyi a. M pa prèt pou limyè wouj. Yo Dekolove, bon bagay ou di la m pa fin dakò avè w pou 100 pousan non papa. Afè bagay w ap kite peyi a m pa dakò baz. W ap kite peyi a pou kiyès peyi a ye? Pou nou ye. Ou wè baz, pa yon bagay ki alèz e lè w lakay ou. Ou wè lè w lakay ou alèz anpil. Ou konn sa m vle di w la? Sa vle di kite peyi a menn, m pa fin dakò avè w. Peyi a e pou nou l ye. Sa ou di a se sa li ye wi. Men se 20 tan m pral gen la a, kisa ou wè m regle de bon? Se pa sèl ou non freo. Men ou konnen depi an Ayiti ou ye, se yon konba bro. Yon konba ret yon konba. Ok. M ap panse sou sa w di a menm. Men m ta vle pou w ta konprann wi waw. Mesye kòman nou ye? Oh! Biwey! Sa k pase menm? M ap felisite nou pou bèl rali sa. Sa fè lontan m ap swiv nou. Mwen si ou te la menm. Yeah, m ap swiv nou lontan. Men pa bliye se mwen, se ou, se li ki koz nou nan sitiyasyon ke nou ye la. Le jou ou nou ta pran konsyans, le mond antye ap fache paske ni nou pou ni nou. Ansanm nou fò. Ok mesye. Pa gen pwoblèm non. Respè. Anpil love wi afè. Yeah.